pwojè pou pèp sa a. E se sa jodi a, nou dwe lapriyè Bondye pou kè nou. Granmèt mwen, kè mwen dezi. Mwen tousè. Mwen tousè. Pou poze sou bra w. Lapolis la la, fò yo ba l mwayen. Pafwa kounye a si w rele lapolis, gon bagay pou di w, m pa gen gaz. M pa gen gaz. Si w rele lapolis, m pa gen gaz. Vwala. Sètadi, nou tèlman lage, nou pa konn kiyès pou n rele jodi a lè nou gen yon pwoblèm. Ou rive lopital Sentantwàn, premye ti preskripsyon an se ou pou achte l. Se pa posib. Premye. Mwen te jwenn yon aksidan resamman. Lè sa te gen yon konfrè Prèt Emanyèl ki te la. Yon aksidan moto, yon trelè pase sou moto a. Lè mwen mennen moun yo lopital, yo bay san anpil, mwen gen youn ki mouri, se moun zòn Premye Woso yo ye. Gen youn ki mouri. Lè mwen rive lopital la, premye devwa m fè pandan m ap m rele direktè depatmantal la. E l fè devwa li rele avan m rive lopital la. Li rele pou yo kapab mete ekip la. Lè m rive premye preskripsyon, nou pa gen tan, nou pa gen sesi non. Lè m mande men lòt malad yo ki nan machin nan kote pou m mete yo? M pa konnen si se yon doktè ou non pa, li di m non pa gen kabann non. M di, li di m pa gen kabann, kot kabann yo, yo vòlò yo? Genlè, si yo pa vòlò yo, sa k te la, kote yo mete yo? Moutre pèp la sa kraze. Yo vann yo. Nou pa gen kè n ap kraze yon enstitisyon konsa. Nou pa gen kè sa a pou nou wè si yon moun rive lopital la. E si nou pa veye, lyon yo la, vòlè yo la, chat yo la, fò n veye paske fò n veye lopital Sentantwàn li dwe ni mwen menm, ni ou menm. Si w gen yon premye, ou gen yon kriz, premye kote w ap kouri? Ki kote w prale? Lopital Sentantwàn? Kisa k fè n ap kite yo kraze l konsa? Sa k fè n ap kite yo kraze l konsa? Pa gen kabann. Epi w wè doktè a, m pa konnen, li fè yon preskripsyon, men ni pou malad la. Pou malad la. Pou malad la. Pou malad la. Èske se bèl? Lè nou kraze enstitisyon nou yo. Lè w gen yon vant fè mal, ou gen yon tèt fè mal, kote w ap di men non? Lopital. Lopital w ap di men non. Enben sa vle di nou pa gen dwa, m raple m, fòk lajistis pa vann jistis la tou wi. Paske lajistis vann jistis yo se vòlè wi. Veye yo, yo vann jistis yo wi. W ap ka di non. M raple m, m t ap gade sou televizyon. Pandan m ap gade sou televizyon oubyen sou rezo sosyo, m raple m gen yon malad ki soti zòn Bwasèk. Pandan l te gen yon timoun, te gen yon rès bonbòn. Pandan te gen yon rès bonbòn, yo vini, gen yon jij de pè ki vini, li vin pou arete nèg la paske madam nan temwanye menm kat didantite. Rès bonbòn nan, yo pran l pou y al vann li. Sètadi, lè yo vin pou arete nèg sa a, epi w wè tout lòt vòlè di li pa fè yon pa. Li pa fè yon pa. Sa vle di si jij la te yon bon jij tou, li te dwe arete tout, mete tout nan prizon. Mete tout nan prizon. Paske se yon kò vòlò. Yon kò san kè. San kè. Paske yo di bon bèje a, li veye sou brebi l. Yon kò san kè. Se manti ou wè rete yon enstitisyon yo ou pa ka konprann ou pa ka konprann sa k ap pase ou wè lopital ou wè. Je lè n chanje n ap met ansanm n ap chanje bagay yo se pou sa frè m avèk sè m yo e jodi a nou wè sa pitit la jwenn padon brebi sa k pèdi a jwenn padon e se sa yo fè yo di w konsa ke un homme qui vit sans pardon est un homme qui s'enferme sur sa culpabilité et risque de plonger dans le désespoir. Nou pa genyen pou nou pèdi espwa devan kanmenm. Mechan pa gen pouvwa. Mechan pa gen pouvwa. Paske jodi a. Nou pa wè y ap lage dwòn non jan wè y arete yon gwo chèf yo pa pran. Yo pa pran. Y ap arete ti malere, ti vòlè bannann, ti sesi. Men vrè gang a sapat yo poukisa yo pa arete yo? A kravat yo poukisa yo pa arete yo? Poukisa? Jan m te di nou péril de ma vie. Se pou, mèsi bokou, se pou nou mete tèt nou ansanm pou nou aprann padone. Et pour avoir la confiance d'avouer notre péché et en être pardonné, il faut que la plénitude de l'amour de Dieu manifeste à nos yeux. E se pou sa, maten an, nou vini nan pye Sacré-Cœur. Nou vini lapriyè pou tèt nou. Mwen, se pou tèt mwen m vin lapriyè, pou m chanje. Pou m chanje mwen menm. Pou m pa pèdi brekit yo. Pou m pa pouse yo. Pou lè yon moun bò kote m, pou m fè l konnen se moun li ye. Pou fè, ou gen dwa yon moun bò kote w, sòti nan bouch, apre w pase dèyè w di yon bagay mal bò kote w. Ou se vòlè. Ou se yon kriminèl. Paske fò w kapab di moun nan verite a. Pou lè yon moun pase kote w, moun nan se moun li ye, li gen dignite. Li gen yon pèsonalite pou nou trete moun kòm moun. Paske se kè nou ki pou chanje. Si nou pa chanje kè nou, anyen p ap chanje. Si nou pa chanje, anyen p ap chanje. Paske pwoblèm peyi a, pwoblèm kominote a, pwoblèm enstitisyon yo, se nou menm nan fanmi yo. Se nou menm nan fanmi yo. Se nou menm. Pafwa, anpil fwa, se pi piti yo n ap toupizi. Se yo menm n ap toupizi. Se fèb yo. Lè gwo palto parèt devan nou, se labouzòl. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Se prensip, se peyi n ap fè. Se enstitisyon n ap fè. Fòk nou kapab jwenn mwayen pou nou chanje peyi a. Paske gen twòp mafya a kostim, twòp vòlè, twòp moun san kè. Moun nan nan bagay la, l fè sanblan l pa ladan. Se koken, se mètdam. Se moun san kè. Eskize mwen. Men moun ki san kè, se yon pè m ye, m pa ka fè sanblan, se yon pè. Se pè m ye, m la pou m veye. Kèlkeswa kote m rive, se pè m ye. M pa ka fè sanblan. M la pou m veye sou brebi yo. Nou la pou nou anonse pawòl Bondye a e pou n denonse. Nou pa kapab afwonte peyi sa paske nou manke reflechi, nou manke mete kè sakre de Jezi anndan kè nou, nou manke lapriyè. Se pou vrè bèje a, se pou Sacré Cœur de Jésus beni nou. N ap mande Bondye pa lantremiz kè sakre de Jezi pou l beni nou. Men fòk kè nou chanje wi. Fòk nou chanje wi. Pou l beni nou. Men n ap mande Bondye pou l padone vòlè yo. Ha! Padone vòlè yo, lè l fin padone yo, men si yo vle l padone. Paske la brebis perdue retrouvée, la brebis elle danse. Yo kontan paske l retwouve. Li retwouve. Li retwouve. Pafwa ou wè gen de moun k ap mache la, ou panse se bon moun, epoutan se la mafya. Se la mafya. Aksyon l ap poze, aksyon l ap poze, ou panse se moun ou te ka chita lakay li, ou manje, bwè, poutan se la mafya. Se la mafya. E se pou sa jodi a, mwen envite nou pou nou chanje. Pou nou chanje, e si nou chanje, n ap chanje peyi nou. E pou nou priye kontinyèlman le Sacré-Cœur de Jésus. Pou Bondye lavi a, Bondye Sacré-Cœur de Jésus a, bay nou chak ki la anpil fòs pou selebrasyon ekaristik sa a, pou nou jwenn delivrans, pou yo kapab konvèti, e pou peyi sa a, pou tout pitit yo kapab jwenn travay. E lè nou jwenn travay, paske gen yon pakèt jèn, sa sosyete a mande l pou l fè l fè yo. Kounye a, ou wè jèn nan lage. Li fè inivèsite l, kisa w wè kòm bagay? Yon bwa taksi. Epi yon bann nèg san.